Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Maten an mwen vin di w pa janm plenyen lè w wè yon bagay ki prezante devan w. Pa janm dekouraje, pa pale Bondye mal, pa bay moun tò. I gon madanm ki t ap esplike m yon istwa de yon mari ki gen madanm ni li kite an Ayiti, men mesye a te vwayaje pou peyi Ozetazini. Men mesye a te ka gen 15 an konsa li pa janm vini. L ap pran plezi l lòt bò a. Madanm nan la, l ap tann mari l. Paske madanm nan te renmen mari l, li rete fidèl a mari l, epi mesye a menm l ap pran plezi l. Men madanm nan pa janm konnen si l ap pran plezi l. Men, si yon moun ou pa gen kè, oubyen si Bondye pa rantre anndan w pou yon nèg fè 15 an nan lòt peyi, ou deja tou konnen li p ap rete konsa. Kounye a, se yon bon jou konsa, telefòn madanm nan sonnen epi mesye a di li pral rantre. Madanm nan kontan, mari l ap vini, pare pou mari l, mari l ap vini. Men se menm moman an, mesye a planifye l ap vini, epi pandan mesye a nan wout l ap vini, epi apèn mesye a desann nan èpòt, mesye a gon dispozisyon ki pran l, mesye mouri frèt! Hey! Madanm kòmanse kriye, madanm kòmanse rele, madanm kòmanse soufri, li di Bondye, kòman fè mari m fè tout tan sa deyò, m ap tann mari m, epi se jou mari m rive a pou m wè mari m, se lè l mouri. Madanm kòmanse chire bib, madanm kòmanse fè kòlè a Bondye. Men madanm pa t janm konnen kisa Bondye t ap epanye pou li. Se sa k fè m di w nan lavi, gen de bagay ou wè ki fèt, pa kouri bay moun tò, pa joure Bondye. Se sa k fè Jòb pa t janm joure Bondye, li pa t janm modi non Bondye. Jòb te pito modi jou li te fèt la. Tanke li modi non Bondye. Paske anpil fwa lè nou nan pwoblèm, nou di, o Bondye, sesi, sela, n ap pase Bondye lòd. Lòm ki konsa wi, premye se mwen. Madanm nan ap soufri, madanm menm arive chire bib li. Bon, madanm di kite levanjil, pase pou sa Bondye fè la, Bondye pa ta dwe fè sa, pase mari gen konbyen de ane deyò, jou mari l ap rantre a, mari l mouri. Li gentan koulpa Bondye, li bay Bondye tò. Li di Bondye ki sesi, Bondye ki mechan. E poutan, mesye a ap vini avèk yon bagay pou l detwi lavi madanm nan. Bondye wè sa, Bondye fè bagay li jan l vle. Pandan madanm nan kouche, li wè se yon moun ki parèt devan li, li di, poukisa w ap kriye konsa? Poukisa w bay tèt ou traka konsa? Mesye w wè ki t ap vini an, se yon sida wi li t ap vini avè l pou l te ba w. Li di, leve, lave vizaj ou, fè kè w kontan. Madanm nan sezi, pantan li leve nan dòmi an. Sa vle di si madanm nan pa t rakonte w moun sa, mwen menm m pa t ap konnen. Sa vle di, menm ou menm pafwa, gen bagay ki konn rive nan lavi w, ou chita ap bay Bondye tò oubyen ou chita w ap bay entèl tò. Bondye li menm se pa plan sa li te gen pou nan lavi w. Petèt ou te gen dwa gen yon plan vwayaj, ou wè vwayaj la pa reyalize, ou rayi moun. Ou di se moun ki fè w pa vwayaje, ou di se moun ki pa regle bagay pou ou, enpi lè w gade pi devan nan vwayaj la ou te gen dwa soufri. Sa vle di, si w pral moute yon machin, ou wè machin nan plen moun, ou wè moun ki nan machin nan pa vle ba w yon ti kote pou w chita, oubyen menm pou w kanpe menm y ap pouse w, yo pa vle w moute, pa fòse. Desann. Ou pa konn pi devan sa k pral rive pi devan. Sa vle di machin pa w la poko rive. Si w te gen plas rezève nan avyon, ou wè w gen yon ti difikilte ou pa ka monte avyon an, ou wè avyon an vole l ale kite w, pa touye tèt ou, pa bay tèt ou traka. Byen petèt pi devan ou pa konn sa k pral rive. Pase gon istwa, gon moun ki t ap rakonte m konsa, ki gon mesye ki ta pral vwayaje. Avyon an ale kite mesye a. Lè avyon an rive pi devan, avyon an tonbe, tout moun mouri, sèl mesye a k rete a, se li k sove paske li pa t monte. Li t ap bay tèt li pwoblèm, lè li vin konnen sa, se lè sa li leve de men anlè, li di mèsi Bondye. Si w nan wout avè yon moun, ou wè moun nan ap kouri, l ap prese pou ale kite w, oubyen ou wè moun nan vle pran devan w, tout moun ou wè ki vle pran devan w, ba yo pase, pa kouri, pa fè kous a moun. Petèt lè li rive pi devan, lè li kanpe, li gen dwa bouke, enpi ou menm w a jwenn li nan wout la, lè sa w a pase. Pase tout moun ki prese, w ap rive yon kote, w ap kanpe. Moun ap bay tèt yo pwoblèm pou byen latè, si moun nan leve la, moun nan wè li pa gen, li pa gen anpil lajan, li pa gen sesi, li pa gen bagay, li ba tèt li pwoblèm, pandansetan li pral mouri kite l. Wi nou konnen fò nou gen yon seri de bagay sou tè a pou nou viv byen, men si m pa genyen l, èske m gen dwa fè eksè, èske m gen dwa bay tèt mwen pwoblèm jis pou pwoblèm m bay tèt mwen an m ka vin arive fè yon seri de maladi? Lavi a pa mande pou kouri avè l. Lavi a mande al dousman. Pa janm twò prese nan lavi. Si w poko gen yon bagay, konnen lè a poko rive. Tout sa Bondye vle pou reyalize nan lavi w, li ap reyalize. Pa gen moun ki ka bare wout ou. Pa gen moun ki ka bloke w sou tè sa lè Bondye ap pase avè w. Sa vle di pou m demoutre w, gen bagay ou wè Bondye fè nan lavi w, pa plenyen. Ou wè kòman mesye a ipokrit, li t ap pote yon sida bay madanm nan. Bondye keyi sa depi nan wout. Sa son ipokrizi li ye, ou konnen w malad ou pral vin pote, bon malere a chita chita l ou pral vin pote bay. M konnen plizyè moun ki mouri konsa, moun nan trankil trankil enpi moun nan ale l al chache yon maladi i pote y bay moun nan. Enpi moun nan li pèdi lavi a. Sa son ipokrizi. Sa vle di moun k ap sèvi Bondye ki rete fidèl, menm si mechan an vle pyeje w, Bondye ap retire w kanmenm. Senpman rete fidèl. Li pral vin pote bagay li a ba madanm nan. Bondye keyi l depi nan wout, enpi kounye a ou menm w ap fè kòlè bagay dwèt. Nan. Tout sa w wè k rive nan lavi w, si Bondye pa vle, li pa t ap ka rive. Plan Bondye gen pou ou, pèsòn moun pa ka bloke. Sa vle di, si w wè avyon an vole kite w, konnen avyon pa w la poko rive. Kon avyon pa w la rive, w ap chita, w ap vwayaje, w ap fè tout sa w te gen pou fè. Men si lè a poko rive, pa ba tèt ou pwoblèm. Pa bay moun pote chay. Pa di se entèl ki bloke w. Pa di anyen frè m ak sè m yo. Rete trankil. Paske gen de bagay ou te gen dwa panse fè, bagay sa te gen dwa mete w nan tèt chaje, bagay sa te gen dwa mete w nan pwoblèm. Fè tout bagay nan trankil. Pa kou a lavi a. Lè nou prale, nou pa pral avan anyen. M pa janm wè yon sandal twò dire twòp tan nan pye m. Depi m poko ka achte yon lòt, m pa janm wè l dire twòp tan nan pye m. M ka fè 1 an avè l depi l pa chire, m ap mete l. Ou konn sa k fè sa? M pa vle fè eksè nan lavi. M pa janm wè yon rad pase mòd pou se li m ye pou m pa mete l, pou m al bay Bondye glwa li menm sèl li merite. Sa vle di, si m ka mete yon rad de twa dimanch, se li Bondye ban m, se li pou m mete. Pa janm gade w mete rad sa twòp pou w chita lakay ou pou w pa al legliz. I gon lè w ap tèlman gen rad ou p ap konn kisa pou w mete, w ap tèlman gen sandal, ou pa konn ki sandal ou ta mete. Paske m sonje mwen menm lè m te tounen vin jwenn Kris, M pa t gen rad. Se yon sèvant ki te ban m de twa rad, m fè konbyen de semèn, konbyen de mwa m ap mete yo. Hum! M pa t janm wè yo te sesi, yo pa t janm sela bagay. Sa vle di m viv a sa m genyen. M pa prese nan lavi. M pa bay tèt mwen pwoblèm, bay fè eksè. Non! Poukisa? Non, m pa viv pou moun. M pa viv pou moun non. Premye bagay, m renmen tèt mwen avan. Pa janm fòse moun renmen w. Ou mèt te fè tout sa w te ka fè pou yon moun renmen w, depi moun nan rayi w, li rayi w nèt. Bon, wè moun nan te mèt ap sèvi Bondye, depi li pa renmen w, pa gen anyen w fè. Bon, ou te mèt rale Jezi desann. Moun nan pa renmen w, li pa renmen w. M gon bagay nan lavi m, m pa janm fòse moun renmen m. M pa janm bay tèt mwen pwoblèm pou moun ki ban m karaktè. M viv nòmal. Jodi a w leve w di m bèl bonjou, m di w bèl bonjou tou cheri. Jodi a w leve, ou di m sè Liko kòman w ye? M byen wi. Si w te konn di m e kot timoun yo kòman yo ye bagay, ou pa di m sa, m pa pral nan di w bagay non cheri, konsa m ye, m viv yon jan pou m pa bay tèt mwen pwoblèm. M ka bay tèt mwen pwoblèm pou yon ti tan, paske m konnen pwoblèm lan pa la pou tout tan. Pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Men kòmsi m pa janm gen lanmou atache depase. Humm. Lanmou atache depase. Kòmsi si m t ap viv ak yon moun, demen si Dye ve moun nan vire do ban m pou m pou m tèlman ba tèt an m pwoblèm pou m pa ka manje. M pa janm bay tèt mwen pwoblèm pou yon moun te alèz avè y kale. Non. Konnen m mete nan tèt mwen moun sa a pa t Bondye pa te mete l sou wout mwen pou tout tan. Se pou yon ti moman, se yon ti tan li t ap fè nan vi mwen epi l ale. Ou viv konsa, w ap viv byen. Men moun ki gen lanmou atache bay tèt li pwoblèm pou moun, haa, ou nan pwoblèm cheri, ou nan pwoblèm. Sa vle di viv lavi a jan lavi a vle l la. Wi, se yon konsèy. M ta swete w mete yo nan tèt ou. Si w vle, l ap bon pou ou. Lavi a pa mande pou twò prese. Tout moun ou wè ki vle pase, fon ti kouche ba yo pase. Senpman, pa kite yo pase sou ou, paske si yo pase sou ou, ou ka pa ka leve. Fon ti ekate, ba yo pase. Sa w wè k rive nan lavi w la, pa bay moun pote chay. Ou menm ki gon mari ou wè y nan ipokrit avè w, ou menm ki gon madanm ou wè y nan ipokrit avè w, kite l sige fè ipokrit ou menm fè kè w kontan. Pa chita sere kè w, bay tèt ou pwoblèm paske w wè moun nan chanje. Dèske w wè moun nan chanje, kite moun nan, pa fòse l. Lè moun nan te konn ap rele w cheri, manmi te konn ap pase men nan tèt w, se lè a ki te rive epi l te fè l. Si w wè li pa vle fè l, ou menm rete trankil, pa l fè wè, rete dousman. Rete dousman, pa ba tèt ou pwoblèm. Pa ba tèt ou pwoblèm. M se yon moun ki viv yon jan, m pa konprann. Menm mwen dèfwa m pa konprann. Paske mwen menm, kanta pou m bay tèt mwen pwoblèm pou yon moun m wè ki te sou mwen, ki vin rale sou mwen, non cheri, m p ap fè sa. Se lòm ou ye, ou pa Bondye. Si Bondye di l kite m, m ap rele anmwe. Men depi se lòm, konnen lòm nan lavi moun se pou yon ti tan. Lòm nan lavi moun se pou yon ti tan. Menm si w te tande moun nan te marye, li te di w pa gen moun ki ka deyini yo, se pou yon ti tan vre. E pa tout bon, yo pa di sa tout kè yo. Yo pa di sa tout kè yo. Pase moun ki ini, yo len konnen sa lòt ap fè. Yo len konnen sa lòt ap fè. Moun ki vrèman ini an menm son ti galon dlo l ap bwè, lòt la ap goute l. Men moun ki pa ini an, l ap soti nan lari a lè li manje li plen vant li enpi lè li vini, li vin plen ansanm avè w. Tande? E menm jan avè nèg sa ki t ap soti la a, li t ap vin ak yon pè sida pou li te tiye pò malere a. Gen anpil moun k ap fè l. Men banm di w yon bagay, si w gen Bondye tout bon nan lavi w, Bondye pap kite w pran nan pyèj sa yo. Moun nan kap vini pou y mete pèlen an pou ou a, se li menm kap k ap mare nan pèlen an, pèlen an p ap ka mare w, tande. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, dans le nom de Jésus.